cheri. Ou te di m yè swa ki sa k te pase? Oh, Mathilde. M te sòti vrèman. M t al nan otèl. Yon dyaspora ki te rele m, li mete m vin nan otèl. Lè m rive, mesye sa tèlman byen akeyi m, depi m devan otèl la, li pote m mete m anndan chanm nan. Epi tout bagay byen pase. Epi ou pa t ka rele m? Mezanmi, ah, konsa sa m te ka konn. Epi kote ki gen byen pase, ou bliye nou. M pa t bliye nou timoun, se sèlman li te rele. Omwen si l te di m vin ak ekip lan, m t ap vin ak ekip lan. Ah bon? W ap byen pase, ou pa rele nou? E ou, di m non, mwen pa janm di anyen, anyen. Sa vle di ou pa janm sòti pandan semèn nan? Non, m pa t sòti pandan semèn nan paske yon kote m ta prale. Lè a te gentan di nan mwen, m pa t ale. Ebyen, jodi a cheri se wikenn li ye, fò nou pran plezi. E kot manman baz? Manman baz wi, w ap wè l fasil. Men si depi w wè l, ou konnen se bay l ap ye. Mwen m tèlman te enjoy la, m poko fin enjoy. Ebyen, n ap tann, jodi a poko fini, n ap tann toujou. On pakèt rapè vini, on pakèt freestyle. M pa konprann nou menm. E pa freestyle sa ye non frè, se Daza ye, bay lajan k ap pale la. Mwen ap pale shit. W ap bay konnen. W ap bay konnen. Player veye nèg sa yo vòlè yo ye. Sa yo vòlè yo ye. Ladan nou pa fouti danse. Bon, al di m fenk achte la, m chèche l. N ap tann nou. 10. Yo, men sa m ap fè. M ap pare 10. 10 pa m nan. Voye 20, 20 pa w la ankò. Mwen, m ap parye 20 tou. M ap parye 20. Men m parye sa. Men. Mete yo la. Mete yo la. Men. Mete tout kòb yon sèl kote. Mete tout kòb yo la. Mete tout kòb yon sèl kote. Pa yon bèl tapaj k ap fèt. Pa yon bèl tapaj timoun piti k ap fèt la. Tout kòb yon sèl kote. Brase. Ann ale. K ap lanse la. Ou menm, ou menm i ye frè, ou menm i ye. E player, misye chita twò wo. 6, m fè 13, m fè 13. Fè 13? Wi. Lakabe sa mwen ni. Lakabe sa. Mwen vòlè, mwen te ranmase. Mwen te ka mechan kon lyon. Sa w gen pa. Sa w gen pa. Bon mwen, bon mwen, bon mwen John. A bon nèg la pran yon kat w ap vin di ba w wè. Ba w wè kisa? Bon, bon, pa bon mwen non. Men ou ka non. Pa bon mwen non. Li men ou ka mesye. Nou pa ka jwe nou vin jwe ak jwe bagay ki. Mwen m te konn jwe pou pwazon wi, ou konn sa? Radote w ap radote la, radote. M te konn jwe pou pwazon. Ti bagay la. Vòlè a nou ye. E pa misye ap foure kat nan pòch, e pa misye ap. Jwe, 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 jwe. Kite sa nèg, kite sa, kite sa, kite sa. Kite sa nèg. Vòlè a, non, li pa bon. Li pa bon frè. Li pa bon nèg, li pa bon. Li pa bon, li pa bon nèg, li pa bon. Kite kat la atè, li pa bon. Li pa bon, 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 li pa bon. E sa w fè w fè la nèg? Sa misye fè la? Men sa m pa renmen ak nèg sa wa. Nèg la pa konnen jan bagay ye san men vin foure men nan bagay. Sa nou gen la mesye, sa nou gen la? M pa kontan menm. Lajan moun ap, lajan moun ap parye la. Lajan, lajan moun ap parye la. Nou pa zanmi ankò? Bon la, Daza pa yon Lajan. Mesye, ranmase kat yo, mesye. Mesye, m gen pou plan. Ban m di nou sa, sa gen la, mesye. Pale non, pale non, di sa ye a. Men, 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 men. Di sa ye a. Nou pral fè yon krèy. Nou sa krèy ye. Ah, men se yon bèl ide, wi. W ap pale de krèy, w ap menm gen fanm. Se pa, pou nou an nèg tankou m Mesye, mesye, talè, talè, talè. Mesye. Men manman baz la, manman baz. Manman baz. Mwen toujou m wè l avèk 5 ti fanm. Wi, mwen wè l 5 ti moun. Gade, bouda. M kwè nan manman baz wi, mesye. Mesye, jodi an la, tout plan m gen, m fè tout kalkil, m pa konnen si nou la, m al tcheke nou lòt bò a, m pa wè nou mesye, trè byen. Enben, mesye, mesye, tann mwen, tann mwen, tann mwen. Bon, m rele. Talè, talè, talè. M rele. Pa kontan menm non nèg. Wè si kay sa pa fèt, m ap gen pwoblèm ansanm ak ou. Yo, a kap fèt la? Ah, on ti vibe, vibe n ap vibe nan baz la la, wi menn. Ah, ou konnen depi m rele w, ou konn doudè a konn poukisa. Wi menn, nou 5 ki chita nan baz la la, chache 4 lòt fanm mete avè w pou nou mete on krèy. Ah, m konnen w p ap refize m manman. Men ok manman lavi, m ap tann ou. Sèlman e pa zo rat pase nèg ou konnen nèg bazanm ki nèg yo ye deja. M ap tann ou apèl nan 5 minit. Met cho, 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 5 minit. Ebyen m tou deplase m al tcheke medam yo. Baz mesye nou pa banm kleren nou pa ba chita, chita, chita. Mezanmi gade kijan chalè a fè cho. Banm pran ti van deyò. Pòt chè a men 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 banm kore banm kore. Ayayayayayayay. Kòman w ye pitit mwen? Gad yon salmanaza. M ap pale ak yon timoun li rete nan silifòn ay. M byen. Ah adje. E mwen mwen krache depi se tank nan djòl la pran kalòt. E wan ou pa konnen. M fè ou pa konnen. Bon, nou bouke. Nou bouke, sa n t ap danse. Bon, mwen sa danse. T ap danse. Sa vot pou nou la. Depi nou wè m la, nou konnen se afè m pote. Oh, ki afè sa? Pale nou non. Djakout mwen chaje la. Oh! Oh, pral gen vay. E wikenn li ye, e wikenn li ye. Jodi a se wikenn. Di nou sa k tonbe. Nou pral nan krèy jodi a. Oh, krèy? E kiyès k ap fè l? Nou gen 5 ti mesye nan bal la. Men nou 4 la. Reste youn nan medam yo. Ebyen, pitit mesye a? Madanm, ti pitit la ki pi anfòm nan. Lè pou konn fò yo gen lajan. Fò yo gen lajan. Wi. Epi m t ap la. Menm baz la, yo gen lajan. Si m t ap la, se t ap. This RNG the maker.